Kisa sa ye? Sa se fèy zaboka. E sa? Sa se te fèy zaboka. Poukisa l bon? A, m pa konnen. Donk, mwen ki te ou, m ta pral gade rès videyo a toutswit pou m wè poukisa te fèy zaboka sa bon avan ke l two ta. Avan ke l two ta. Li konn two ta? Non. Li pa janm two ta. Depi ke ou vle, ou kapab. Donk, depi ke ou enterese, al swiv rès videyo a jiska lafen. Salut tout le monde, se Mimi, si w fèk rive sou chanèl la, m ap swete w byenvni e byenvni nan videyo jodi a. Avan tou, m ap di mèsi bokou a tout moun ki deja abòne ou menm k ap gade videyo a la mentnan ki pako fè sa, m ap envite w mentnan abòne avèk chanèl la silvouplè. Pa ezite envite yon fanmi, yon zanmi pou yo kapab vin fè pati de kominote sa. E pa bliye aktive klòch la, kòmsa w ap kapab okouran a chak fwa m poste yon lòt videyo. Nan videyo jodi a, mwen vin pale nou de fèy zaboka. Fèy zaboka, mwen te vini avèk yon premye pati deja. M te di nou m ap vini avèk yon dezyèm pati, sa se dezyèm nan, ok? Pou moun ki pako gade l yo, m ap kite link lan pou nou nan barre d'info a, kòmsa pou nou kapab ale tcheke sou li si nou pako gade l, ok? Paske tout sa m ap di nan videyo sa, mwen pa t di l nan lòt la. E tout sa m te di nan lòt la, mwen p ap di l nan sa. Ok? Jan n ap gade a, sa se fèy zaboka. Ok? Nou konnen fèy zaboka li gen anpil, anpil, bokou byenfè ladan l sou sante w lè ou pran l an te. Toutotan ke ou kapab pran l, se pran l, ok? Paske olye ke pou ale al pran, al kay doktè, ale lopital pou pran medikaman konprime, li mye pou pran fèy te, on te, ok? On te fèy, pa fòseman fèy zaboka, ok? M ap di an jeneral, dakò? Vwala, paske nou konnen a chak fwa nou pran fèy, fèy la li bon plis pou kò nou olye nou pran medikaman. Paske medikaman, fò nou pa bliye, a chak fwa nou pran medikaman sa, pou sa, li ba w yon lòt bagay. Ok, nenpòt medikaman li ye, ou pran l pou yon bagay, l ap ba w yon lòt maladi. L ap geri maladi sa w gen an, men l ap ba w yon lòt. Ou konprann? Men fèy la li menm, ou pran l, l ap geri maladi sa, epi li kapab geri anpil lòt bagay ankò nan kò w ke ni mwen ni ou, nou pa konnen. Ou konprann? Paske se fèy. Fèy se natirèl, se Bondye ki kreye fèy. Men aprè tout medikaman sa yo, n ap pran, n ap pran siwo la, n ap pran medikaman sa la, sa la, sa la, sa la. Nou konn sa k ladan yo? Non, nou pa konn sa k ladan yo. Paske pa bliye, tout sa ki fèt sou tè a la, se imen ki fè yo, ok? Se sa k fè lè w rete ou konn ap gade, ou wè w ap granmoun avan lè w, epi, kòman, dayè, ann pran yon egzanp. Lontan, moun yo te konn viv 500 zan, 1000 an. Kòman yo te konn fè? Paske yo te konn pran fèy, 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 fèy. Ou konprann? Bon, vwala, se yon egzanp mwen bay kòmsa. Men mentnan la, moun yo pa menm viv 100 tan. 100 tan. Si w jwenn yon moun ou wè li di w li gen 100 tan, ou di waw, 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 ou sezi. Ou sezi. E aprè, kòman l ap ye? Lè yon moun di li viv 50 an, li gen 50 an, moun ap sezi, y ap di, oh, 50 an, ou la toujou? Nou konprann? Nou wè nan ki limit bagay yo prale? Bagay yo, yo prale lwen. Poukisa? Paske se imen ankò k ap tiye pwòp imen parèy nou. Nou konprann? Nan sa n ap manje, tout sa n ap manje yo, yo danje pou kò nou. Ok? Se sa k fè nou konn rete, nou wè po nou, l ap fè yon ekip pli, nou kòmanse ap granmoun avan lè nou, enben se sa n ap manje. Paske tout sa n ap manje, li aji sou kò nou, epi tout sa nou pase sou po nou, li aji, li rantre nan san nou. Ok? Lè w manje yon bagay, ou manje si, ou manje sa, li rantre, li aji sou po w. Enben, parèy ou pase krèm ou benyen avèk yon savon, li rantre nan san w, li ba w lòt pwoblèm, li ba w lòt maladi. Bagay sa yo, li yo enpe konplike. Se sa k fè nou wè n ap vyeyi avan lè nou. Donk, se sa k fè, toutotan ke nou ka pran fèy, m pa di yon maksimòm, m pa di, wi, yon maksimòm de tan, toutotan ke nou ka pran fèy, se pran fèy. Menm lè w ap pran medikaman pou sa, medikaman pou sa, medikaman pou sa, men depi nou ka pran fèy, pran fèy. Paske granmoun lontan yo, lè w gen yon pwoblèm, se sa k fè ou toujou rele yon granmoun, ou mande l, oh, m gen tèl maladi, kisa pou m pran? Li di w bouyi fèy sa, ou bouyi l, epi w wè bagay la pase. Ou di l, ou gen yon tèt fè mal, li di w pran sa, souf, santi l, santi l nan nen w, ou santi l nan nen w, epi w wè bagay la, li pase toutswit. Èske nou ka konprann sa? Nou wè? Donk se konsa bagay yo ye, paske fèy, se fèy. Fèy la, li bon. Toutotan ke w ka pran l yon maksimòm, se pran l yon maksimòm, w ap jwenn rezilta kanmenm. Ok? Mentnan, ann pale de fèy zaboka. Fèy zaboka li menm, kisa ke li gen ladan l? Li genyen flavonòl, polifenòl, glikosid, sineyòl, alfa e beta. pinèn. Tout sa yo se nitriman ki genyen nan fèy zaboka. Ok, se sa k fè tout sa yo ki genyen nan fèy zaboka, lè ou pran l, li bon pou ou. Ok, kòm vyeyisman mwen sot pale a la, lè w pran fèy, li bon, li kapab ralanti kote vyeyisman, paske avèk tout sa n ap manje yo k ap fè nou granmoun avan lè nou, lè w pran fèy, li bon anpil pou sante w, kapab ede w a rete byen, byen jèn. Ok, vwala, byen jèn. Epi aprè, si w genyen tèt fè mal, si w genyen tèt fè mal, pran te fèy zaboka, l ap ede w. Ou konstipe, ou gen pwoblèm pou ale se a de fwa, pran fèy zaboka, l ap ede w. Ou gen pwoblèm dijesyon, ou balone, ou pa ka dijere, pran l. Ou genyen yon grip, yon tous k ap fatige w, pran l. Ou genyen noze, ou genyen w ap vomi toutan, fanm ansent yo k ap vomi, ki gen tèt vire, tout bagay sa yo, depi w santi w gen yon feblès. Bouyi te a, pran l, l ap ede w. Anplis pou fanm ansent yo, lè yo fin akouche, y ap bay bebe tete, y ap gen bokou lèt. Li bay bokou lèt, donk pran l, w ap wè w ap gen anpil, anpil lèt. Ok? Epi aprè pou tout moun ki genyen varis. Depi w wè w gen varis, pran fèy zaboka, rache l, mete l tranpe nan yon alkòl. Ok, yon bokal ki genyen, ou kapab kouvri bokal la aprè, rache fèy la, mete l nan alkòl la, kite l poze 5 jou yon kote, epi aprè pran l avèk tout fèy la, pran l, fwote l sou pye w kòmsi w t ap benyen, ou t ap fwote, ou t ap fè yon ben fèy. Pran fèy la, fwote l tout kote w gen varis yo jiskaske bokal la fini. Lè l fini, tounen refè yon lòt ankò, w ap jwenn rezilta avèk tout varis sa yo ke ou genyen. Nan peyi fredi, li difisil pou jwenn fèy zaboka. Zaboka, nou jwenn zaboka, men nou konnen se yo soti nan lòt peyi pou yo vini avèk yo. Men nan peyi cho, li vrèman plis fasil pou jwenn fèy zaboka. Donk, ou kapab rantre avèk fèy zaboka. Pran fèy zaboka, lave li, mete l seche. Lè l fin sèch, epi kòmsa, w ap pran l, w ap mete l nan yon sachè an plastik, epi w ap kapab vwayaje avèk li. Ok, p ap gen okenn pwoblèm, ou kapab vwayaje avèk li. Epi kòmsi, menm lè pandan li vèt, li sèch, li vèt, l ap fè menm bagay. Ok, se menm efè li gen ladan l, ou kapab pati avèk li, fè te avè l, pran l, l ap bon bokou pou sante w. Ok, paske jan m di nou an, tout sa nou pran, l ap aji sou nou. Ou manje yon bagay, ou konn wè ou konn manje yon bagay, lè w gade w wè ou gen yon bouton la, ok? Ou gen yon bouton la, bouton, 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 anpil bagay ap leve sou ou, se yon bagay ou manje. Osinon se yon bagay ou pase sou po w, ki fè ke ou wè ou gen yon ekip bagay ki vin leve sou ou. Ou konprann? Se pa konsa ou rete, non, se yon bagay ke nou manje, ok? Vwala, donk nou konnen bagay yo se kòmsa yo ye paske tan ap evolye, mond lan ap evolye, epi tout bagay yo ap chanje. Donk se pou sa ke li kòmsa nou pa gen chwa, nou oblije manje bagay yo, nou oblije si, nou oblije sa, nou oblije al wè doktè, nou oblije si, paske se sa k ap manje, sa n ap manje yo, se yo menm ankò k ap fini avèk nou dousman, dousman, tou piti. Tou piti, tou piti, tou piti, k ap fini avèk nou. Jan pwovèb la di an fransè, k ap tiye nou a petit feu. Ok? Donk se konsa bagay la li ye. Se pa fòt nou. Nou pa mande l, li vin jwenn nou, nou oblije aksepte l. Èske nou gen chwa? Non, se mouton nou ye. Nou pa wè se mouton nou ye? Non, se mouton nou ye. N ap swiv tout sa k ap pase yo, n ap swiv yo tankou mouton. Se pa fòt nou. Ok, vwala, donk se tout sa yo ke mwen te pote pou nou avèk fèy zaboka. Se bon, se fini, m swete ke nou te enjoy videyo a, m swete ke nou te renmen l. Mèsi bokou lefèt ke ou pran tan w pou gade videyo a jiska lafen. Mèsi bokou a tout moun ki deja abòne, ou menm k ap gade videyo a ki pako fè sa, m ap envite w mentnan, envitasyon espesyal pou ou abòne avèk chanèl la, silvouplè. Envite yon fanmi, zanmi pou yo kapab vini fè pati de kominote sa. Pa bliye aktive klòch la, kòmsa w ap okouran a chak fwa m poste yon lòt videyo, paske sou chanèl sa, nou poste enpe de tout bagay, ok? Ou gen dwa pa enterese a sa, w ap jwenn yon videyo kanmenm, w ap jwenn yon bagay kanmenm ke w enterese avèk li. Donk, rete branche pou videyo k ap vini aprè a. Pa bliye bay videyo a yon gwo like pou mwen, silvouplè. Kite yon kòmantè pou mwen. Epi m ap ba nou randevou pou yon lòt videyo. A byento, bizou, bye!